Yo tiye papa m, manman m. Jistis! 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 Martine chérie! Martine! Martine nan bò! Jistis pou prezidan! Martine nan bò! Martine! Martine! Lanbi avèw! Lanbi avèw Martine! Manman chérie! Fè bò! Manman! Fè bò! Se yon moun ki trè edike, se yon moun ki trè edike, ki te kòmanse travay ak fanm, ki te kòmanse travay nan zafè pwodiksyon nasyonal. Tout jounalis ka di nou wè Martine nan tout mòn ap plante, plante, ap ankouraje kredi eksetera. Sa l genyen? Depi l vle al nan eleksyon, Martine pi rèd. Dènyèman, Martine Moïse, li menm li te ale nan gran sid peyi an pou konstate. Kòman nou menm nou resevwa vizit sa a antanke patizan Martine Moïse? Si Jovenel Moïse te la, li t ap mete ti bòt li pou l al kanpe, pou l al bay moun yo manje, ba yo tou sa yo bezwen. Mari Martine Moïse mouri, Martine Moïse te premye dam. Li fè sa prezidan t ap fè. Wi, yo asasinen l, li al vizite moun yo, l al akonpanye yo. E mwen mande, non sèlman Martine Moïse fin al wè moun nan sid yo, pou l ale nan tout depatman yo, paske y ap tann li apre Jovenel fin mouri, se devwa l pou l mache di moun yo mèsi pou tout senpati ke yo te montre pa rapò a asasinay prezidan Jovenel Moïse. Kisa n panse de pwojè Plante Avni an? Plante Avni an se sa Ayiti bezwen. Mwen m se Bertha, m travay nan pwodiksyon nasyonal nan GRAPNA. M ap fè pwomosyon pou pwodiksyon nasyonal. Mwen m pral soutni Martine poutèt sa. Paske fòk nou aprann plante pou engredyan ki soti nan peyi etranje ki fin pran peyi a tout rejè yo pa ka vann lòt bò, yo voye yo vin nan peyi a avèk Martine, si l kontinye pwojè pou l al kontinye pwojè Jovenel yo, pwodiksyon nasyonal la pral kanpe. Kijan nou wè, antanke jovenelist, kijan nou wè jij enstriktè a li menm sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la? Èske nou apresye demach li jan l ap mennen ankèt la? Men se nòmal paske premyè dam nan se m kapab di se temwen okilè nan pandan ke yo t ap asasine prezidan an. Se li mye plase pou l vin di ki sa l te wè, ki sa l te tande, kòman sa te pase paske se li ki te la. E se li tou ki pou vin di popilasyon, ki pou vin di peyi a, ki pou vin di lemonn kòman prezidan an te mouri, ki jan bagay la te ye. Se tou nòmal pou lajistis rele l pou l vin di ki sa, kòman sa te pase. Èske ou, kòman ou wè avansman ankèt la ou menm antanke jovenelis? Bon, nou menm sa nou rete kwè, nou konnen nou kwè nan jistis peyi nou, nou kwè nan otorite peyi nou, nou konnen kanmenm, menm lè bagay yo konpi konpan men n ap jwenn jistis kanmenm pou prezidan Jovenel. Jovenel Moïse tap pran li pat janm vle vyolans. Radio di yap bay zam, yap bay tout, bon banm retire sa pou moun ka wèm byen. Yo te di yap bay zam pou yal tiye Jovenel. Andre Michel di tchak tchak li, Don Kato di tchak tchak li, boum boum, yo tout. Fanm nan kann nan pase nan bannann nan. Jisteman, yo pa fè, li te di non, li p ap fè vyolans. Nou menm nou pa kwè, nou se pitit Jovenel Moïse, pitit Martine Moïse, nou pa kwè nan vyolans. Men kanta jistis la, bouch an nou pou nou, n ap mande l jouskaske nou pa konnen. Nou rete kwè ke n ap jwenn jistis, sitou sou gouvèneman Ariel Henry. Monchè, nou pa konnen. Nonm sa, brèf. E ke pa nenpòt ki mwayen, kit Ariel, kit lòt, se sa k motive nou pou nou mache dèyè Martine. Nou tande Martine deklare li kandida. Bon, n ap mache plis dèyè l pou ke nou gen prezidan, nou gen senatè, nou gen depite, nou gen majistra, nou gen azèk, tout, dekwa pou nou chache jistis Jovenel Moïse. Pa nenpòt ki mwayen, n ap jwenn jistis kanmenm! E kanmenm fò l jwenn jistis. Wi, ou sot pale de. Osman, prezans ou nan pakè jodi a, kisa l vle di? Bon, tou dabò, kite m salye nou. Prezans mwen nan pakè, se pou fè solidarite avèk èks premye dam nan, Martine Moïse, nan kad demach e batay n ap mennen pou nou jwenn jistis pou Jovenel Moïse. Se sa ki esplike, tankou m te di, n ap prezan, n ap la, n ap fè solidarite e nou lanse ankò vibrant apèl bay tout lòt moun, tout lòt Ayisyen, pou nou di konba n ap mennen an, se pa yon konba, se pa yon afè de Jovenel Moïse. Se yon afè fòk nou voye yon repons fò bay oligachi e restavèk oligachi yo. Sa vle di kisa? Nèg k ap mache manje rès Dimitri Vorbe, manje rès Reginald Boulos, manje rès yon seri de lòt non ke nou pa konnen, pou wè kòman pou anterine sa yo rele demach jistis pou Jovenel Moïse lan, ebyen nou menm nou la pou nou di sa p ap mache, sa p ap pase, e nou p ap kite l pase, e se poutèt sa maten an nou la pou nou fè solidarite bò kote Martine Moïse ki se premye dam nan, dabò ki se yon viktim an 2 fasèt, ki viktim de tantativ dasasina, plis ki viktim kote yo asasine mari l. Nou panse se nòmal, si nou te sipòte prezidan Jovenel Moïse, nou te bò kote l, se nòmal tou jodi a pou nou kanpe, pou nou fè solidarite, pou pèmèt ke jistis, limyè fèt sou fason yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Rantre premyè dam repiblik lan nan Kap Ayisyen, vizite Gran Sid la e kontinye avèk pwojè Plante Avni an, sa di w kisa? Sa vle di kisa? E se yon mesaj pou nou voye bay bandi yo. Se yon mesaj pou nou voye bay ansasen yo. Se yon mesaj pou nou voye bay tout kriminèl ki met nan tèt yo, depi w pa milat, ou pa gen dwa nan peyi sa. Depi w pa milat, ou pa gen dwa gen pwojè nan peyi sa. Depi w pa gran nèg, ou pa gen dwa nan peyi sa. Mwen m panse retou premye dam nan e avèk ansanm de mesaj vizit ke l fè nan gran nò, nan gran sid lan, vle di li pare, li prè pou kanpe la a, pou gen yon chèn de solidarite pou n fè fas kare avèk ansasen nou yo. Nou konprann? A, epi, yon lòt bò, tankou prezidan Jovenel te di, ou touye l, men ou pa touye pwojè a, ou pa touye ideyal la. Gen ideyal, gen mouvman jovenelism. Se ke nou menm, nou pa fè pati de lekip, nou ta di, ekip Jovenel ki t ap, kòman dirèj, men nou se de jovenelism. Moun ki kwè nan ideyal, moun ki kwè nan pwojè, moun ki kwè nan altènans, moun ki kwè nan yon lòt peyi, tankou jan prezidan Jovenel t ap pwone l, ebyen, nou menm nou di, nou la pou nou kontinye batay la. Kijan nou wè ankèt la? Jij Garry Orélien, lè li ap avanse avèk ankèt la, nan poze plizyè kèk sitwayen kesyon. E jodi an la, rele Martine, èks premyè dam nan Martine Moïse e rele lòt moun. Donk sa, li menm li di w kisa nan kad avansman ankèt la? Bon, pou mwen se yon, se bon, se nou ta di, se yon bon pa, se yon bon desizyon, paske kèlkanswa jan l ye, Madam Martine Moïse antanke premyè dam ki te temwen, ki se non sèlman temwen e ki viktim an menm tan, m panse l gen anpil bagay ke l pral di jij la pou pèmèt jij la avanse davantaj. Pou mwen, se yon bon pa vè sa nou te kapab rele La demokrasi. Vè non sèlman la demokrasi, vè yon jistis reyèl. Kòman pou yon gwoup vwayou, delenkan, ansasen, mete al chèche dè mèsenè entènasyonal mete avè l pou asasine yon prezidan, lefètke l ap di ti rès la pou pèp la, lefètke l ap di fòk moun ki pa janm jwenn yo jwenn, lefètke l di la Repiblik Dayiti pa sèlman la Repiblik de Pòtoprens, fò nou teni kont de moun ki nan. Monben Kwochi, de moun ki nan tou Wanament, de moun Fonbwa, de moun Zile Kayimit, de, ou konprann? Sa vle di, pou nou menm, se di yo di, nou pa gen dwa gon prezidan, gon moun ki pou vin ap pale de moun sa yo. Se mesaj sa yo ba nou, ebyen nou menm nou panse fòk nou mobilize. Ou panse ankèt la pa bouti ansanm avèk gouvènman Ariel Henry a pandan ke non l site nan asasina Jovenel Moïse? Bon, konba se yon konba l ye. Se yon konba l ye, n ap kontinye goumen, se yon konba. Ou konprann? Se yon konba, pa gen kanpe nan wout, nou pral jiskobou. Se nan toujou solidarite prezidan Jovenel avan l te mouri te konn pwone an nan mitan tout moun ki te bò kote l e menm moun ki pa t pou li yo a plizyè okazyon l te toujou tann men li ba yo. Pou yo te vin jwenn ni sou tab diskisyon, malerezman yo te toujou refize jiskaske yo te rive asasinen l nan fason nou sonje nan nwit 6 7 jiyè, de fason krapilez e lach yo te etenn souf prezidan Jovenel Moïse. Jodi a nou menm kòm konbatan ki te toujou solidè avèk ansyen prezi avèk Feu prezidan Jovenel Moïse, nou vin la pou n vin pote sipò nou a ansyèn premyè dam nan ki se zanmi nou, ki se alye nou e ke pou nou vin sipòte li nan moman lajistis envite li pou l vin di sa l konnen sou asasina mari li paske li te se temwen okilè li ye, l te la lè asasen yo, lè mèsenè lokal e entènasyonal te antann yo pou al akonpli vye ak malonèt sa nan Pèleren 5 nan nwit 6 7 jiyè 2021 dènye. Donk vini Martine Moïse la, li menm li di yon pakèt bann bagay men pwojè Martine Moïse vle kontinye nan sitou avèk plante avni an, li menm kòm sitwayen ou menm tou kòm sitwayen k ap swiv Martine Moïse de prè sa di w kisa? Bon, natirèlman nou konnen prezidan Jovenel Moïse te gon rèv ki te akonpanye l e rèv la an nou di li se te on ideyal, lideyal pa mouri avèk prezidan Jovenel Moïse, fòk gen alye li ki pou pouswiv ideyal la, se sak fè nou menm nou panse ke nan pwochèn eleksyon yo fòk nou ale vè peyi a atravè 570 seksyon kominal yo pou n al eksplike peyi a men rezon ki te pòte moun yo touye asasinen prezidan Jovenel Moïse, yo te touye l se paske l se moun aryè peyi, yo te touye l se paske l t ap bay dlo, li t ap bay kouran e l t ap bay wout. An konsekans nou menm nou di, ideyal sa pa ka mouri avèk prezidan Jovenel Moïse, pwochèn eleksyon yo n ap prezan bèl e byen pou n al kontinye avèk ideyal sa yo. Jistis pou Jovenel! E jistis nou menm pou Jovenel la, ou konprann? Jistis la mande pou li. Jistis la mande pou Jovenel. Ou di Jovenel ou akonpanye Martine Moïse jistis li kanmenm. Pou vin reponn kesyon. Fò Jovenel jwenn jistis li kanmenm. E jistis la mande pou Jovenel. Nou vle jistis, n akonpanye l la, paske yo t asasinen mari l. Nou vin mande jistis ansanm avè l, li bezwen jistis pou mari l. Se sèl sa n ap mande. Jistis la mande pou Jovenel. Komisè di gouvèneman, epi pou komisè di gouvèneman vin tande Ariel Henry. Èske w estime vrèman ke komisè gouvèneman sa a, e premye minis lan mete an, li ka fè obstak avèk enstriksyon k ap Li deja fè l! Li deja fè l! Lè li revoke tout desizyon jistis ki te pran kont Ariel Henry, li deja fè l mon frè! Li deja fè l! Li revoke tout desizyon jistis ke komisè di gouvèneman Claude Belfort te pran. Li revoke tout desizyon jistis sa yo, jis pou l lave patwon li, pou l lave Ariel Henry. Men jodi a la, n ap di Ariel Henry, fòk li prezante devan lajistis, fòk li prezante nan pakè, men e pa devan chèf gang li enstale la. Chèf gang sa, nou p ap asepte Ariel vin tande, vin devan chèf gang sa ke Ariel mete a.